Lele woy. Oh, imamo, lele woy. Lele imamo, lele woy. Oh, mamo, lele woy. Bonjou, bonswa, jodi a nou pral pale w de fèy majolèn. Fèy majolèn, anpil granmoun te konn itilize l anpil, sitou lè manman fèk akouche, li gen ti bebe, ti bebe a gen pwoblèm vant fè mal la. Yo te konn ba manman bwè l epi bebe a menm a rale l nan lèt. N ap pran yon ti poz, n ap tounen. Nou retounen apre poz lan, se zanmi w Angeline Michel. Jodi a n ap pale w de majolèn. Majolèn, ou kapab itilize l fè enfizyon, ou kapab fè te, ou kapab tou itilize lwil majolèn nan. Ebyen, majolèn nan bon pou plizyè maladi. Li bon pou tous, li bon pou kranp, doulè règ, li bon pou gòj fè mal lè sa w ap gagari l, li bon pou doulè rimatism, li konbat enfeksyon, li ede w avèk atwoz, li bon tou pou dan fè mal, pou sinizit, pou tèt fè mal ou doulè atikilè. Majolèn nan, ou kapab itilize tou lè genyen doulè nan lestomak. Majolèn, se yonn nan bagay ou kapab itilize lè w gen pwoblèm nan jansiv ou. Lwil la bon pou dan fè mal. Epi tou, si w gen ti bebe lakay ou ki toujou gen vant fè mal, menm si ti bebe a poko ka bwè te, lè sa w ap bay manman ti bebe a bwè te a, lè sa l ap rale l nan lèt. Li bon pou rim, li bon pou. N ap pran yon ti poz, n ap tounen. Lele woy. Oh, mamo, lele woy. Gade yon peyi k ap gaspiye. Nou retounen apre poz lan, nou t ap pale de fèy majolèn. Yon moun ki konn plis sou fèy majolèn nan, li kapab ekri nan yon kòmantè. Ou kapab like, kòmante, pataje. Pa bliye abòne. Ou kapab rele nou nan 36 23 44 04, 40 90 57 87. Nou se Echo Jounal, n ap travay pou ou.